Kèk pwen ki domine aktyalite pou jounen mèkredi 28 jiyè a. Rektora Inivèsite Leta Ayiti yo, nan yon nòt enfòme kominote inivèsitè a ke Leta ayisyen nan tèt kole ak Ministè Sante Piblik ak Popilasyon mete a dispozisyon enstitisyon an kèk dòz vaksen Moderna. FBI debake lakay yon sitwayen ki rele Walter Veintemilla nan Weston, Florida, ki se mèt konpayi World Wide Capital Lending Group ki ta dekese pakèt lajan bay pastè Emmanuel Sanon pou asasine prezidan Jovenel Moïse. Medyatè Carlos Camargo konfime ke yon misyon imanitè nan antite a ki konpoze de vis defansè pèp la, responsab gwoup kolonbyen aletranje ak reprezantan biwo defansè piblik la te rann yo ann Ayiti pou verifye sitiyasyon dwa sitwayèn yo nan peyi Dayiti. Selebrasyon yon mès rekyèm nan Vatikan nan lonè prezidan Jovenel Moïse. Pap Franswa te priye Bondye pou repo nanm prezidan Jovenel avan menm li te kondane tout fòm vyolans kòm mwayen pou rezoud kriz ak konfli. Nan yon nòt ministè kilti ak kominikasyon ki gen kòm titilè minis Jean Emmanuel Jacquet swete yon bon selebrasyon 66 lane konpa ak tout ayisyen k ap viv ann Ayiti tankou nan dyaspora. Viviana Alexis depi Pòtoprens, Ayiti. Toujou sonje abòne, pataje e klike sou klòch notifikasyon an pou ka toujou rete enfòme ak RTA. Mèsi bokou.